Tout fanmi adorasyon yo, bonjou, bonswa, depandamman de ki lè w ap tande nou, nou salye ou e nou di w deja byenveni a la fanmi adorasyon. E se Pastè Vilima ki toujou la pou pote des enfòmasyon pou ou, pou ede ou, pou nou diskite ansanm sou lavi. Paske lavi ekstrèmman enpòtan, se pa vre? Donk, pandan n ap fè pelerinaj la sou latè, gon bann bagay ki anviwone nou, ebyen bagay sa yo, yo gen de trè grann enpòtans, petèt ou pa pote atansyon avèk yo, men lè nou diskite yo ansanm, li pèmèt ke nou gon ti konpreyansyon sou yo. Ebyen jodi a nou pral pale w ke kòman pou fè pou achte yon kay. M twouve se de bagay ki ap enterese tout moun. Pa gen moun sou latè ki pa ta renmen gen yon kay. Pou kay la rele yo pa yo. Tout moun ta renmen gen yon demè, yon kote, yon abri, lè yo soti yo konnen gen yon kote yo ka ouvri kle yo, yo ka ouvri pòt yo pou yo antre. Yo gen kle yo, a kèlkeswa lè a, yo konnen men ki kote m prale. Ebyen, anpil lòm fè efò pou sa, pou yo gen kay yo. Sepandan, nou pral an ti jan pale w de plizyè estrateji nan afè kay, kèlkeswa peyi ou ye a. Pa egzanp, ann Ayiti, Chili, Brezil, Sendomeng, Etazini, Kanada, Lafrans, kèlkeswa peyi ou ye a, ebyen, se prèske menm konsèp yo, se prèske menm estrateji yo, paske depi w se rezidan yon kote, ebyen, ou sipoze gen sa nan tèt ou. Ebyen, anpil fwa, nou menm k ap viv nan dyaspora sitou, swa moun k ap viv Sendomeng, li toujou gen tandans ke li pa bezwen gen kay nan zòn nan, paske se yon pasaj l ap fè, eksetera. Men depi w gen rezidans, sa se yon lòt bagay. Rezidans vle di yon moun ki vin rete. Donk pa bliye abòne ak chanèl la, pa bliye subscribe, pa bliye fè yon moun tande, pataje sa avèk yo, paske sa nou pral di w yo, se bagay ki ekstrèmeman enpòtan, k ap pèmèt ou konprann le phénomène, le processus, hein, the process to buy a home. Paske li enpòtan pou konnen pwosesis yo e toutes les stratégies, tous les besoins, hein, all you need to buy a home. And whenever you are a resident, you need to respect that. You need a home, you need a shelter, you need a place to live. Donk, nou pral ba ou estrateji yo. Ebyen, poukisa yon kay enpòtan? Paske gen moun ki pa twò renmen bote a. Gen moun ki pa twò renmen pou l ap bwote furniture li, mete la, pa egzanp, kabann, amwa, e kòman m ta di sa, yo rele china, kòman m ta di sa, bèl, bèl kawotch yo, bèl salon yo. Yo pa ta renmen ap pede bwote sot nan kay al nan lòt kay. Paske otomatikman w ap bwote, ebyen gen bann bagay k ap kraze, gen bann bagay k ap detwi, gen bann bagay tou k ap pèdi valè yo. Nou pa dakò avè m? Donk, depi bagay la li gen scratch ladan l, li grafiyen nan antre nan pòt la, nan leve a, ebyen, kòm m ta di sa, omlèt pa janm fèt san kase ze, ebyen depi w nan bwote, bagay ap kraze kanmenm. Lòt bagay, e lè w gen kay ou, ki ekstrèmman enpòtan, lè w pa gen kay, mèt kay la ka mande w kay la nenpòt ki lè. Kote w afème a, se pa pou ou li ye, mèt li ka mande w li. E lè l mande w li, ou oblije ba l kay li. Lè sa a, m ap pale w de bwote a ki se 1. Dezyèmman, ou oblije chanje lekòl. Depandamman de ki bò w al rete, si w al rete yon kote ki lwen, ki a yon trè grann distans, ou gen dwa pa ka kenbe menm lekòl la pou pitit ou. Menm si lekòl sa se yon bon lekòl, li se yon straight A lekòl, ebyen ou oblije chache yon lòt lekòl pou mete timoun nan. Dezyèmman, ou oblije chache doktè ki nan zòn avwazinant kote w rete a. Paske doktè w te genyen ki te konn pran swen timoun yo avan an, doktè sa a, li ret sitèlman lwen, ou p ap ka genyen l ankò. Donk, nan anpil ka, ou oblije gen moun ki fè, ki di, bon, doktè, bon bagay m pral chak jou. Ebyen, kite m, m ap kenbe menm doktè a, menm si m kondi yon inèdtan, eksetera, pa pwoblèm. M gen dwa ret Kafou, men m renmen doktè Petyonvil la, m al Petyonvil toutan al wè doktè m an ka de nesesite. Ki pa yon pwoblèm. Men, anpil fwa, ou oblije, pandan w al rete Kafou a, ou pran medsen Kafou ki ka swanye ou, ou pran medsen Kafou, si w gen yon pwoblèm lan yon ti moman, ou ka al kote li, epi pou regle sa. Donk, lè w kite yon katye pou al nan yon lòt katye, ou pral fè fas avèk de nouvo vwazen. Vwazen w te genyen nan katye kote w te rete a, ou konnen yo deja, ou konn sèten abitid, ou konn kèlke mœurs yo genyen. Men kounye a, ou pral fè eksperyans avèk yon gwoup kategori de moun ke w pa t konnen. Ebyen, ou konnen depi se yon bagay ki nouvo k ap antre nan lavi w, it is stressful. Se sa wi sè nou Adeline t ap pale a, l ap ba w strès. Paske ou pral rankontre de nouvo kamarad, de nouvo kamarad de klas, de nouvo vwazen dans le quartier, ebyen l ap kreye strès. Ebyen konsa, li enpòtan depi se yon rezidan ou ye pou genyen pwojè pou gen kay ou. An Ayiti, kòman sa fèt? Moun yo toujou achte yon tèren premyèman. Si se pa yon kay ki deja bati, ke mèt li ap vann li moun achte, men anpil fwa se yon moun ki achte yon bout tèren, epi tanzantan li fè yon bagay ladan. Konnen Ayiti se yon peyi pòv, anpil moun pa gen lajan, sa yo fè, yo blije achte yon tèren, tèren an gen dwa fè yon 1 an atè a, l fè yon 6 mwa, l fè yon 2 zan, epi aprè kwa, yo achte blòk la, achte siman an, yo fè sòl la, de sòl la, yo monte blòk, kay la konn gen blòk la kanpe la, l fè yon bon ti tan, apre sa yo met senti, yo kouvri, apre sa yo randwi, de randwi kounye a yo vin fè atè a, yo antre nan kay yo. Gen konn menm fè yon chanm, yo antre nan chanm nan konsa san kay la pako fini, epi tanzantan yo ranje yon lòt chanm jiskaske yo fini kay la. Alò se pou ensi dire ke nou fè anpil estrateji pou nou gen kay nou, pou nou gen kote pou nou rete, e se trè byen sa, bravo, paske l ap anpeche ke tout sa nou sot di yo la, lekòl, nou vwazen, nou kamarad, nouvo doktè, eksetera, w ap evite sa, bagay ou p ap kraze tou nan leve bagay isit, mete pa la. Donk, si w ap viv nan yon lòt peyi, an nou di, olye de afème yon kay e achte yon kay, kiyès ki pi bon? Nou sot pale w de tout ti bagay k ap pase lè w ap move yo, ou konnen yo deja. Ou vin pa gen ce qu'on appelle l'esprit d'appartenance. Paske w se yon moun, jodi a w la, demen w lòt kote, ou fè yon dezan nan katye sa, lòt katye sa w al fè yon dezan ladan l, yon ennan ladan l. Donk, ou vin pa gen yon appartenance, ou pa apateni, ou pa devlope yon santiman pou yon zòn. Men ce qui est important, lè ou lwe yon kay, w ap peye moun nan chak ane oubyen chak mwa, ki petèt dans les autres pays, comme les États-Unis, on paie tous les mois. Se kay la w ap peye pou moun nan. Men lè w achte kay ou, w ap met peyiman, pa egzanp, ou fè yon prè labank, labank peye kay la pou ou, w ap peye labank, ou peye l pou tèt ou. Kite m reprann. When you renting, you make monthly payments. You pay the money for the owner. But if it's your home, your home, your property, you make the money on yourself. Ou pa peye kay la pou moun, men vous payez la maison pour vous-même. E se la li enteresan, li pral kreye appartenance lan, paske sa se pa m li ye. M te pran loan labank pou m peye l, se pa m li ye. Donk, ou branche Fanmi Adorasyon, sonje m toujou di w, si w ta monte sou chanèl sa, li pa yon aza, e se Pastè Vilima Kesner k ap pote de ti konsèy pou ou sou kesyon afè kay, kèlkeswa peyi w ap viv la, li mèt se te ann Ayiti kote w soti, oubyen depi w tande w rezidan, fò w panse ak sa. E j'encourage tout moun ki rezidan yon kote pou gen yon kay. Bon, m pa konn si m ap rete, bon, si w p ap rete, vann li. Li pa yon pwoblèm non. Ou achte l, lè w pa bezwen l ankò, vann li. Oubyen w mete l nan fèm, epi chak mwa w pran lajan l. Donk, an nou pran kounye a, kisa yon moun ap bezwen pou l achte yon kay. M te pale de Ayiti, bon Ayiti a se yon lòt ka de figi, paske anpil fwa moun yo pa pran prè labank pou yo fè kay, Sa n ap pale de gwo zouzoun yo ka fè bagay sa yo, men moun ki nan ti klas mwayèn yo achte tèren yo, yo bati afè yo ofiramezi, epi yo done. Yo pa gen okenn loan, yo pa gen okenn kòb y ap peye. Kounye a, olye pou yo peye pa an, nan kay yo t ap afèmi a, kòb sa yo vin sere l, paske kòb sa vin pou yo. Donk, kisa w ap bezwen isit, Ozetazini, o Kanada e dans les autres pays, pou achte yon kay? Fanmi Adorasyon k ap tande m yo, sa ekstrèmman enpòtan pou nou konnen. Ou bezwen yon bon kredi. Premye bagay ou bezwen, you need a good credit. Donk, pou gen yon bon kredi, sa se yon bagay m ta fè yon emisyon sou li espesyalman, men n ap di w ke lè w achte ou peye. Etazini, yo kwè nan kredi anpil. Yo kwè nan moun ki kenbe kredi yo, ki peye bil yo a lè. Pa egzanp, ou gen bil kouran, ou gen bil telefòn, ou genyen bil kay ou, menm si se lwe w lwe, ou toujou peye a tan, sa ogmante kredi w. Donk, ou dwe genyen yon bon kredi pou achte kay. Dezyèm bagay ou genyen, ou dwe sere yon ti kòb yon kote, paske gen yon bagay ki rele closing. Lè y ap remèt ou kle a, ebyen gen yon pakèt ti depans, lè yo adisyone ansanm, se yo ki ba w closing nan. There is what we call closing cost. Tout moun ap fè yon ti kòb sou ou. Tout depatman ap pran yon ti kòb. Ebyen kòb sa se closing. Twazyèm bagay ou bezwen, fò gen yon anplwa. Fò w ap travay. Paske pou al mande bank pou l finanse yon kay, premye bagay bank la ap gade, ki kredi ou, èske w se yon moun ki serye, lè yo prete w toujou remèt. E dezyèmman, èske w ap travay? Paske m pa ka prete w si w p ap travay. Se travay pou w ap travay, epi pou mwen, si m ba w kòb mwen, ki kote m pral jwenn lajan m nan? Li fè sans legliz, li fè sans pitit fi m, pitit gason m yo. Donk, kite m pran 3 bagay ou bezwen pou achte kay la. Kèlswa Etazini, Kanada, m pa konnen nan peyi, kòm ta di sa, e tiè mond yo, kòman sa ye, men ou bezwen bon kredi, ou bezwen sere yon ti kòb pou closing, epi ou bezwen yon anplwa. Bon, anplwa yo konn mande fò w gen plis ke 1 an nan travay la. Se pa yon moun jodi a k pran yon travay, demen l kite l, a li fè yon 6 mwa l pa travay, li kite l. Lè yo gade record ou nan jan w travay, depi se konsa, ou gen de gap nan travay ou, y a mande w explain those gaps. And if you cannot explain them, you won't be qualified. Yo p ap pran w. Yo p ap aksepte ba w lajan pou w al peye kay la, paske ou pa yon moun ki gen disiplin. Donk, kalifikasyon kiyès k ap fè l? Kalifikasyon se bank lan. Yn fwa m gen yon bon kredi, kredi m nan 600, 700, m gen yon 3, 4 mil dola sere sou kanè mwen, m gen yon djòb m gen depi plis ke 1 an, kounye a m al labank, bank m pi renmen an, oubyen bank pa m nan, A di bank mwen gen account ladann nan, mwen di bon, mwen gen entansyon m achte yon kay, m ta renmen konn pou konbyen kòb mwen kalifye. Kalifikasyon pa bank lan, se yon loan officer k ap fè l pou ou. Loan officer a, m ta di kòb w ap kalifye a depann premyèman de credit score w, kòb w ap kalifye a, li depann de ki anplwa ou. Pa egzanp, yon moun k ap fè 4000 dola pa mwa, l ap kalifye pou plis kòb ke yon moun k ap fè 2000 dola pa mwa. Est-ce que vous comprenez? E l fè sans. Konprann? Donk, kounye a, bank lan, li pral gade pou konbyen kòb ou kalifye. Gen plizyè tip de loan. Kòm m konnen gen anpil moun Etazini k ap tande nou, genyen FHA loan, gen USDA loan. Donk, sa yo pa bagay ou bezwen konnen, or the convention loan. Donk, sèlman sa nou bezwen konnen ke pou yon moun achte yon kay, li bezwen 3 pousan de kòb kay la ap koute a. M ap reprann ankò. Ou bezwen 3 pousan de kòb kay la ap koute a. Pa egzanp, yon kay ki vann 100 000 dola, ou bezwen 3 pousan sèlman de 100 000 dola. Konprann? Donk, Konsa, pitit fi m, pitit gason m yo, e li enpòtan pou nou travay kredi nou. Li enpòtan, si w ap achte yon kay, se pa yon sèl kou ou rete. Ou bezwen achte kay la, miltipliye pa 3, divize pa 100, oubyen 3000 dola sèlman. 3%, 3% de 100 000 dola, se 3000 dola sèlman. Sa di, si se yon kay m ap achte pou 200 000 dola, m bezwen 6000 dola. Konprann? Donk, ou bezwen 3%. Se pa kou m bezwen achte kay la, se lè sa a m ap touye tèt mwen, m ap kouri isi pa la. Fòk ou prepare pou sa. Ki bagay m te di ou dwe prepare anvan? You need to fix your credit. Èske kredi m ba? Èske kredi m wo? Kijan kredi m ye pou m konnen èske m ap kalifye pa rapò a kredi m? Dezyèmman, èske mwen genyen yon bon djòb pou m reponn avèk loan nan? Paske loan officer a, fò l wè ki travay m ap fè, fò l wè konbyen kòb m ap antre, pou l konn konbyen kòb mwen kalifye. Se yo ki konn ki magic number yo itilize. Mwen m pa konnen, m sèlman ap ba w konsèy. Epi, ou bezwen 3%, yon ti kòb ou sere pou mete sou loan nan kòm down payment. Pa egzanp, si w ap achte yon kay pou 100 000 dola, w ap bezwen 3000 dola sou account ou, kòb sa pou down payment pou FHA loan nan. Kounye a, an nou di, si m gen yon kay deja, e m bezwen achte yon lòt kay, kounye a l pa 3% ankò. Paske yo di ou pa ka rete nan de kay. Ou gen yon premye kay ki se residential, e dezyèm kay la vin biznis, paske dezyèm kay la, se yon lòt moun ou pral afème li pou fè kòb avè l. Lè sa, m mande w 20% deposit. Kounye a, si m ap achte yon kay pou 100 000 dola, m bezwen 20 000 dola deposit pou m achte dezyèm kay la. M panse m klè, m esplike sa trè trè byen. Si se first time buyer, first time owner, first time you're gonna buy your home, you need only 3% down. But if it's your second home, your second mortgage, you need 20% down. Paske yo di dezyèm kay la, se biznis. Gen lòt bank, se 6% yo mande. 6% sou first time buyer. Premye fwa w ap achte kay, yo di monchè 6%. Men, gen bank tou, se tankou FHA loan nan, 3%. E òdinèman, konbyen dire tan loan nan? Se 15 an, 20 an, 30 an. 30 an, se li ki moun fè pli fasil paske yo peye un petit peu mwens nan chak mwa kòb yo gen pou yo peye bank la back. Sonje, bank la, l ap fèt a enterè. Aujourd'hui, enterè a te nan 5%, li desann nan 4 pwen konbyen pousan, se sa k fè nou di moun pa ko al achte kay pou kounye a, paske enterè a twò wo, w ap peye twòp kòb. Imajine w, ou achte yon kay a 4,7%. Epi kounye a, makèt la vin desann a 3 pwen konbyen pousan, ou te gentan achte a 4%, li pa pral chanje. Paske y ap tou lock li pou 30 an. Èske n konprann? Donk, depi yo lock li pou 30 an, sa di enterè kote achte kay la, se li ou oblije kenbe. Sonje m te di w ke non sèlman ou bezwen 3% pou mete kòm deposit, men ou bezwen kòb pou closing nan tou. Paske lè w ap fè closing nan, gon pakèt asosyasyon, edikasyon, anviwònman, city a, tout sa y ap pran ti kòb, y ap chaje yon frè. Se frè sa a, wi, ki vin closing nan. M pa konnen si enpo lokatif, m pa konnen enpo lokatif, taks, men an reyalite, tout kote ap pran yon ti kòb pandan w ap fè tranzaksyon an. Paske se de sa Leta viv, Leta viv de taks. Ebyen, Leta ap chaje w on ti bagay. Pa bliye ou branche Fanmi Adorasyon. Adorasyon se yon lekòl, mwen di w sa. Adorasyon c'est une université, paske ou vini pou aprann, ou vini pou chache konnen, ou vini pou chache konprann. Kisa m dwe fè si m bezwen achte yon kay, paske m an Repiblik Dominikèn, m gen rezidans mwen, mezanmi m ap peye kay la 600 dola pa mwa, èske pa ta gen yon mwayen, olye m peye l pou mèt li, m peye l pou tèt mwen? Nou la? Donk, pa kont, nou menm nou la pou nou ba w dè eksplikasyon, pou nou ede w a konprann pwosesis oubyen le mécanisme pou achte yon kay. Sonje, m pa pase ni Chili, m pa pase Brezil, m pa konn bagay sa yo, m plis konnen pou Lèzetazini, paske se la m ap viv depi 14 an, ebyen m ap ba ou bagay mwen konnen Ozetazini, ou bezwen bon kredi, ou bezwen yon djòb, e ou bezwen sere yon ti kòb. E ou gentan wè poukisa ou dwe sere ti kòb la, paske w ap bezwen 3 pousan depozit, 3 pousan de kòb w ap peye kay la wi, kòb loan nan ba ou a wi, w ap bezwen 3 pousan pou mete kòm down. E w ap bezwen kòb pou closing nan. Yo rele l closing, m pa konn kòman yo rele l nan lòt lang, men an anglè se closing. So you need some money for the closing. Ebyen, lè w ale labank lan, ou mete tout enfòmasyon, konbyen kòb w ap travay, ki kote w ap travay, etsetera, etsetera. Yo gen dwa di w, nan 3 zan ki sot pase a, ban m rèkèd travay ou. Si se nan yon sèl travay la w ye depi 3 zan, good. Kounye a, yo pral tcheke kredi w. Konbyen kredi kat ou dwe? Èske w peye alè? Èske kouran gen lakay ou a, ou toujou peye l alè? Èske dlo a gen lakay ou, ou toujou peye l on time? Èske telefòn nan peye alè? Y ap gade konbyen dèt ou genyen. Tout sa yo pral antre an konsiderasyon. Kounye a, èske nan kay la ou ye w ap peye a? Èske ou pa janm an reta nan peyman w? Ou toujou peye alè? Èske w ap fè 3 mwa ou pa janm peye mèt kay la? Se la yo pral wè èske ou gen bon kredi, good credit history. Kounye a, men mwen konnen m bezwen achte yon kay, mwen di nan 2025 lan, fò m achte yon kay, m nan 2022, depi jodi a m kòmanse ap prepare kredi m. Depi jodi a, mwen kòmanse ap sanble lajan. Depi jodi a, m ap bat pou m peye tout kredi kat mwen a lè. Pou m pa janm kite mwen an reta. An reta yon fwa, sa pa yon pwoblèm. Men si se yon bagay repetitif, yon bagay ki recurrent, all the time you're late, all the time you're late, bank la wè w pa gen disiplin, you may not be qualified. Gon bagay ki ekstrèmman enpòtan, anpil fwa nou fè de depans san sans. You don't need the TV, why you buy it? Ou gon telefòn ki ka sèvi, poukisa ou oblije al pran yon iPhone pou 1500 dola? Nan moman an, ou pa ta bezwen fè l. Poukisa w ap travay 13 dola lè, w al achte yon machin 80 000 dola? Poukisa ou pa ka gen TPS? TPS siyifi Temporarily Protected Status. Se yon estati tanporè. Si yo pa renouvle l ankò, tout moun ap prale lakay yo. M pa ka al achte yon machin 60, 80 000 dola. Sa se de la folie. Wi, ou ka fè tèt ou plezi. Ah, je comprends. Men mwen, konsèy pa m, m pa pral achte yon machin pou pri sa yo pandan m pa gen yon estati legal. Wi, gen bon ti machin 10 000 dola, 12 000 dola, m achte youn, paske m bezwen machin nan m al travay, m bezwen machin nan pou m regle lèzaktivite. Men pitit mwen, m pa pral fè de bagay ekstravagan, paske estati m se yon estati tanporè. Ebyen zanmi, frè m yo, fanmi adorasyon yo, mwen pote ti premye pati sa ba ou, men nou gon lòt vèsyon n ap pote ankò pou nou pale w de kòman pou prepare ou pou achte yon kay. Sonje m di w 3 bagay ou bezwen, ou bezwen yon good credit history, ou bezwen sanble yon ti kòb sere la, epi ou bezwen yon bon anplwa. Sètadi, si m gen entansyon m achte yon kay lòt ane, menm lè travay mwen ap ban m pwoblèm, m pa pral kite l. M ap tann lè m fin achte kay la, m a kite djòb la, m al nan yon lòt djòb. Paske travay sa m ladan l depi 3 zan, m konnen l pral sèvi m pou bank lan wè ke mwen kenbe djòb mwen, mwen disipline, sètadi m ap toujou gen djòb pou m peye lajan an. Se tout bagay sa yo loan officer a pral mete into consideration. Lè l fin met tout bagay sa an konsiderasyon, epi ap di, ou kalifye pou tan kòb. Based on your history, on your credit history, based on your income, ou kalifye pou tan kòb. Se lè sa ou ka al chache kay. Ou pa ka kòmanse ap chache kay san ke ou pa konn pou konbyen ou kalifye. Fò w konnen pou konbyen ou kalifye dabò e kiyès ki ka fè l, e loan officer. Kibò w ap jwenn li? Labank. E gen des enstitisyon finansyè ki bay loan pou achte kay, ou ka ale nan nenpòt enstitisyon finansyè ke w renmen ou menm, epi kounye a ou ranpli aplikasyon an, e nan tout aplikasyon yo mande w tout kesyon posib, epi kounye a pou yo wè èske ou kalifye. Donk, zanmi m yo, sonje nou di w depi w se rezidan, li enpòtan pou w gen sa nan tèt ou, e se pa yon bagay pou w genyen kòmsi bridsoukou, men se yon bagay pou w prepare pou li. M kòmanse ap travay, m kòmanse ap prepare, m kòmanse ap sanble, kounye a pou m ka jwenn lajan sa a pou m peye. Kounye a, n ap fini, paske sonje m di w, se yon sijè ki trè laj, n ap pote sa ki esansyèl yo ba ou pou n pèmèt ke ou menm ou ka gen yon ide de sa n ap pale a. Kounye a, gen yon pwogram ki rele USDA. USDA a se nan Depatman de Lagrikilti Ozetazini ki bay loan nan zòn ki pa ko devlope. Zòn ki pa ko devlope yo, yo bay loan sa yo e yo pa mande 3 pousan depozit la. Poukisa? Zòn ki pa ko devlope yo, yo bezwen pou kay bati ladan yo, yo pèmèt ke anpil moun ka bati nan zòn sa yo, ka achte kay nan zòn sa yo, moun ka vin rete nan zòn sa yo pou zòn nan devlope, paske plis gen moun rete nan zòn nan, plis taks pou leta. Konprann ti cheri? Donk, lè w al labank lan, ou ka mande, Do you have USDA loan? E pa tout bank ki genyen, byen antandi. Si bank lan di w wi l genyen, kounye a ou ka apply for USDA loan. Sepandan, fò w konnen èske nan zòn ou an, èske gen kote ki an vwa de devlopman. Èske w ap pran yon zòn New York ki gentan konstwi deja, w ap jwenn ra zòn ki ka kalifye pou USDA a. E nan Florida, gen yon bann zòn ki pa ko devlope, ebyen zòn sa yo, ou ka aplike pou USDA loan. USDA, USDA. When you go to talk to the loan officer, you ask the loan officer, do you have USDA loan? And if they say yes, and you said, this is the one I wanna apply for. Ki benefis ki gen nan USDA loan nan? Ou p ap peye down deposit. M twouve enfòmasyon sa yo te enpòtan e nou mande w ke pou pataje videyo sa a avèk tout fanmi, tout zanmi, because it is school. It is school. When you said Fanmi Adoration, it is a school. Si w abòne ak chanèl la, nou garanti w ke w ap gen plizyè de ces petites vidéos k ap pèmèt ke ou pran de bòn desizyon nan pwochèn ribrik sou achte kay la, ou va genyen plis enfòmasyon toujou. Fanmi adorasyon yo, zanmi adorasyon yo, membres de l'Église de Dieu de l'adoration, nou konnen sa deja, je vous aime, mwen renmen nou anpil, e nou fè m pa ka dòmi tou wi, nou fè m ap pede reflechi kisa pou m pot pou nou. E gen de fwa, m ap baye, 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 e pa de ri nou ri mwen, di pastè sa fatige, pastè sa grangou, pastè sa swaf, pastè ap pede baye, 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 men se paske je veux avoir du temps pour préparer les rubriques, pou m ka pote ba ou, pou m fè kè w kontan. Fè kè m kontan tou, pataje videyo a, leave me your comment. Again, I love you. À la prochaine.